Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa a. Nan moman mwen di w byenveni sou chanèl la. Videyo jodi a, kòm nou wè tit la deja, nou wè de kisa m pral pale. E jodi a mwen vle montre nou kòman nou ka konsilte e tramite nou, solisitid ke nou te fè pou swa pou rezidans, pou e viza tanporè kèlkonk, kòman nou ka gade si l sòti ou non, si yo retire sa ou non. Ok, e kòm nou wè m deja sou Google, e n ap annik antre nan Google epi n ap ekri e sit Extranjeria ki se www.extranjeria.gob.cl epi tou n ap e consulta, nou ka ekri punto .cl epi n ekri consulta epi l ap monte konsa. Epi dezyèm opsyon an n ap pran ki se consulta de solicitudes. Ok, lè nou fin klike sou li, l ap monte konsa, ok. Premye opsyon an ki make su nombre, ou klike sou li, se avèk, w ap ekri non w epi paspò w, tout bagay, y ap mande w dat de nesans ou. Dezyèm nan, yo mande w RUT chileno. Si ou gen RUT deja, ou ka antre avèk RUT ou tou. La y ap mande w RUT la, wè m fè, m klike sou li pou nou ka wè. Epi tou anba a tou, y ap mande nou nimewo paspò a igual. Ok. Apre sa, mwen m ap fè l avèk paspò a. M ap antre non moun nan. Ok. Epi dat nesans li. Pa e peyi kote ou fèt lan. Nan ka pa moun nan, se Ayiti. Ayiti, e yo mande w nimewo paspò a kounye a. Epi anba, w ap ekri nimewo paspò a. Nimewo paspò a te tou la. Lè w fin ekri nimewo paspò a ki se dènye an, epi tou w ap klike sou ti kare sa k ap vire an. Epi l ba w ti flèch lan, epi w ap klike continuar. Epi l ap ba ou l konsa, non moun nan ap monte konsa. Avèk tout e tramite e solisitid li te fè a. Kounye a, e apre sa, w ap klike kote k make anba a, estado, kote w wè k make an ble vè l trámite, w ap klike sou li. Epi tou, l ap monte anba konsa, epi kote k make vè l trámite a, w ap wè anba, nan dènye an, w wè l make Solicitud ingresada a análisis sin ningún requerimiento adicional. Sa vle di sa e premye repons yo te bay la, yo di w solisitid la te, li antre, yo resevwa l, ou pa gen okenn, yo pa mande, yo pa gen okenn anyen yo mande w ankò pou bay. Sa vle di tout papye w te bay yo te kòrèk. Kounye a, sa anlè a, sa se dezyèm repons yo bay la. Epi kote gen ti liy ble an, ki make ver el detalle, epi w klike sou li. Epi nan ver el detalle a, yo di w, La visa temporaria otorgada por resolución exenta. Sa vle di, se, yo di w, viza tanporè lan, li yo ba ou l. Epi tou, se tout enfòmasyon de kote ou te al depoze a yo bay la. Epi tou, yo di w konsa, Fue estampada y las fechas de validez son fecha de inicio. Sa e dat e kanè a kòmanse a, 25 jen 2020, fecha de vencimiento, 25 jen 2021. Ok, sa vle di se pou viza a sòti pou peryòd sa. Ok? E yo make anba, pasos siguientes. El trámite de su solicitud ha finalizado y no existen temas pendientes en relación con ella. Sa vle di solisitid ou a fini, pa gen okenn lòt tèm ankò, pa gen okenn anyen ankò pou fè. Sa vle di li sòti, moun nan te gentan pran deja. Sa vle di tout bagay rezoud. Ok, se konsa l ap parèt. Premyèman, jan m te montre nou anba, lè tramite a, yo resevwa l, y ap di w, ok, nou resevwa tèl tramite, tèl bagay, Si ou manke yon papye, y ap di w yo resevwa l, men ou manke tèl papye. Si ou pa bezwen yon lòt papye ankò, y ap di w ok, nou resevwa trámite w la, nou pa gen ankenn requerimiento ankò. Sa vle di tout papye w yo, yo bon, e yo pa manke anyen. Aprè, lè yo ba w viza, w ap jwenn yon dezyèm mesaj ki di w tèl viza sòti, tèl dat, tèl dat. Epi kounye a, y ap di w pou al saca estampado electrónico a, ok? Aprè sa, lè w fin saka l, epitou w al peye, epitou w al depoze nan registro civil, epi dja pou w al pran kanè w. Dakò? Se te tout ti enfòmasyon sa m te vle ba nou. M swete videyo a te itil nou. E menm si ou te konn sa deja ou menm, men gen yon lòt moun ki pa t konnen, pataje l avèk li. Ok, pataje l avè l pou li kapab konnen kòman pou l fè sa. E li menm tou la va pataje l a yon lòt moun. Ok, tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo ankò.